Gwo bonswa tout moun. Nou konnen li, kòm dabitid, nou toujou mache nan tout peyi a pou nou chèche, eseye konprann, wè gran tèt yo, pou nou kapab pale avèk yo, pou nou wè kisa nou ta dwe fè pou Ayiti kapab sòti nan sa l ye jounen jodi a. Jodi a se jedi 30 janvye 2025, nou nan Federasyon Pwotestant, nou ansanm avèk pastè Louis Jean Jacques e pastè Etienne. Deja, nou pral pase yon ti tan ansanm pou nou kapab kesyone sou enpòtans de lapriyè, paske gen yon priyè ki fèt nan federasyon, pastè Louis pral ba nou plis esplikasyon pou ki rezon ki fè yon tèl inisyativ. Men jis avan, kite m salye w. Pastè Louis, bonswa. Nou salye w, Pastè Wilson, dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Nou salye kameramann nou, nou salye tout staff Alson Morancy, nou salye tout moun ki pral gade deba sa a, kote ke nou egzakteman nan FPH, Fédération Protestante d'Haïti, kote nou fè yon priyè chak jedi e chak madi, yon priyè espesyal. Nou priye, nou fè priyè sa a nan plizyè pati, kote ke nou priye pou peyi a, nou priye pou federasyon an, nou priye pou tout moun ki vin patisipe, epi nou priye pou pastè nou, kòlèg nou, zanmi nou, pastè Peterson Pierre-Louis ki se konseye elektoral. Mèsi pastè. Bonswa pastè Etienne, yon brèf prezantasyon pou oditwa Media Lakay la. Bonswa pastè, e mwen salye nou tout, e chak moun ki pral gade nou, nou salye tout nan divès teritwa, e mwen kontan pou nou la pou jounen an. Lè n pale de FPH, kisa FPH la ye? FPH siyifi Fédération Protestante d'Haïti. FPH se lògàn ofisyèl di sektè, kominote pwotestan. Nou pa di sektè, nou di kominote pwotestan. Li se ògàn ofisyèl e se kominote pwotestan la ann Ayiti. E li sitiye a Petyonvil, wi, a Jakòb, wout de Frè. Nou konnen, tankou tout moun ki pa t konnen, nou gen kòm prezidan Pastè Calix Méridor, ki gen yon ekip ki ap dirije ansanm avèk li, yon konsèy egzekitif. La, w ap pale de ansyen manm ACT a ki ansanm avèk madam Nicoline Manigat ki ap dirije sou. Yes, wi, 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 wi. Epi li se prezidan misyon Asanble de Dye ann Ayiti osi. Se moun sa a n ap pale de li menm jodi a e se li menm ki ap dirije Fédération Protestante d'Haïti. N ap fè yon parantèz, men n ap retounen nan dosye priyè ke nou ye jounen jodi a. Men ki enpòtans sektè pwotestan nan yon peyi? Ki wòl, an kèlke sòt, lidè evanjelik yo ta dwe jwe nan emansipasyon yon sosyete oubyen nan devlopman yon sosyete oubyen nan chanjman yon peyi? E, yon bèl kesyon. Gen yon pwovèb nou konn tande ki di, si bèf te konn valè l, li pa t ap kite yon ti kòd 100 goud mennen n kòm kòd yo kounye la yo vann plis ke 100 goud, yon kòd mennen n, pase pou fòs li pou otè pou kapasite. Kisa? Sektè pwotestan se, nou kapab di se pi gwo fòs moral ki genyen nan peyi Dayiti. Fòs moral, byen ke gen moun ou konnen tout kote lavi, lavi pa a sans inik, lavi pa a sans inik, lòske yon kote gen bon, gen movè osi. Men nou di kretyen yo, yo se yon fòs moral ki ta dwe yon ranpa lè sitiyasyon an, lè bagay yo vle baskile, menm jan l di nan Som 11 lan, quand les fondements sont renversés, les justes, que feront-ils? Ki vle di ke nou menm, antanke kretyen, kretyen yo, si yo konn enpòtans yo, konn ka valè yo, konn kapasite yo, lè bagay la mangomen, se nou menm ki pou fè dènye entèvansyon an pou nou redrese bagay la. Byen si, byen ke gen de moun ki gen dwa di kretyen pa vle di jis. Bon, n ap retounen nan kesyon priyè la, poukisa yon tèl inisyativ? Bastien, ki kote ide a sòti egzakteman pou nou kapab dote federasyon de priyè sa a chak madi, jedi midi? E pou ki objektif? Objektif ki fè nou te parèt avèk priyè sa a, mwen te konn vini la. Men lè m gade m wè, lè n ap tande, sitou lè yo ta pral fè chwa de manm AEP, te sitèlman vin gen anpil pwoblèm nan radyo, kote ke nan televizyon, kote ke yo pa t ka antann yo. Mwen menm mwen te chita sou tab sa a yon midi, m di yo konsa yon sèl moun ki kapab jwenn solisyon, li rele Jezi. Wi, Pastè Peterson, ou pa nan dosye a, pa kite chwa li a pase. Epi sètènman nou priye, epi Bondye fè yo ratifye chwa a, CPT a te vin ratifye l. Epi samdi m di bon, lefètke yo ratifye l, m di bon, n ap tou mete priyè sa pou nou priye pou federasyon an, pou tout pwoblèm y ap konfwonte, pou kapab gen yon espri de linite. Epi konsa, epi nou vini avèk priyè sa, epi priyè a ap fè chemen l chak jou, chak madi, chak jedi, gon ekip moun ki sòti lòt kote n envite, sòti nan legliz, sòti nan misyon pou kapab. Nan fè istwa, nou konnen plizyè sektè yo te gen anpil divizyon nan mitan yo sou chwa yo, men èske se te idèm pou sektè pwotestan an, o nivo de Federasyon Pwotestan Dayiti, èske pa t genyen de gwoup ki te kanpe ap fè rezistans, kòmkwa yo ta kanpe anfas chwa sa a ke nou te fè a? Ya, anpil, yo te anpil, te gen anpil gwoup ki te kanpe, yo t ale nan radyo, kòm gen moun ki te konnen m, yo t ale nan radyo Karayib, yo ale nan tout radyo nèt, yo t ap pale, yo t ap voye monte. Men sa m konnen, Bondye li menm, li te nan dosye a, sa m konnen pa gen yon dlo ki ap bouyi, depi Bondye vle l fè l kanpe, pa gen anyen, pa gen yon van Bondye pa ka fè kanpe, menm jan l te fè lamè a kanpe, l abitye fè van kanpe, e konsa l te fè vin gen yon solisyon kote ke yo tout yo antre nan lòd, epi yo pa fè diskisyon ankò, epi konsa jiskaprezan, kounye la bagay la ap mache trè, nou pa di trè byen, paske pa gen anyen k ap mache trè byen atravè peyi sa, ase byen. Men kòm nou raple nou istwa, mwen kwè se Moyiz ki te gen opozisyon e m kwè ke nan priyè li, latè a te fann, li te vale nou yo, men nou menm nan priyè sa, èske nou konn fè dè enprekasyon kòmkwa pou nou ta mande Bondye detwi mechan yo, detwi, men m pa konnen pastè Etienne Bernard di yon mo, èske nan priyè sa yo, nou gon bagay konsa n ap mande Bondye pou nou jwenn yon solisyon? Bon, sètènman nou menm, nou fè priyè yo, tankou nou di w, an 4 faz. Nou priye pou peyi Dayiti, pase peyi sa a, nan eta l ye la, lè nou gade sa k ap pase, keswa mwen menm kote m ap pale avè w la, mwen gen yon zanmi m ki se mesye José Joseph, ki se yon ansyen majistra Kenskòf, ansyen mè Kenskòf, misye pèdi 13 moun nan fanmi an. Se zanmi m, e manman li. Ansyen depite Gustave tou pèdi moun. Wi, e menm fanmi an, e menm kouzen yo. E sè ke yo fè anpil pèt. E lè nou ap gade sa, nou menm, yon sèl priyè nou toujou fè. Nou di Bondye, mete ènmi yo dozado. Mete yo dozado, si yo ini, nou p ap ka gen viktwa. Se dozado pou l mete yo. Men m di tou, se pou Bondye fè yo kapab kanpe pou yo temwaye tout mal yo te fè. Men, gen de moun k ap tande nou la ki kapab di sa se yon ide farfelu, paske sa gen plizyè deseni ke kretyen yo di y ap priye pou yon solisyon an Ayiti. Men kisa ki fè li retade konsa? Yes. Yon bèl kesyon. E m ap di w yon bagay, tankou m toujou di l e m kwè ke le gouvernement, mesye le. Nou pa ta vle twò monopolize l, paske m wè e pastè Etienne sa ki t ap mande yon pawòl, m pa konnen si l te vle ajoute yon mo oubyen aprè. Ben, ou kapab avanse. Mesye e kowòdonatè nou ki responsab kounye la ki gen dwa de konvokasyon e ki nan CP a, non an chape m. Leslie Voltaire. Leslie Voltaire. E premye minis Didier Fils-Aimé. Mwen ta sigjere yo menm jan a Niniv, se te wa a ki te fè konvokasyon pèp la. Nou menm, nou fè sa nou kapab fè antanke kretyen, nou konnen pou nou priye pou peyi a. Men, Sa ki esansyèl, si nou bezwen vàn desan sa a bloke, si nou bezwen tout bagay kanpe, ke responsab sa yo, le gouvernement et le président, kowòdonatè CPT a, li fè yon konvokasyon, le pèp ayisyen, pandan yon jou. Si yo pa vle fè l pandan yon joune, fè l de 6 è a midi, oubyen fè l de 6 è pou 6 è di swa. Epi y ap wè ki rezilta l ap bay. Menm jan pèp Niniv lan jene, paske yo pa t ba yo manje pandan jou sa a. M ta renmen pou mwen menm mesay pa m ta renmen pou yo ta fè l tou epi w ap wè ki rezilta l ap bay. Paske nou ap priye lontan, men m konnen gon jou Letènèl ap di arete e sache ke je suis Dieu. Mèsi. Pa bliye w ap swiv Media Lakay sou tout chanèl yo, YouTube, Facebook, TikTok. N ap mande w pou w abòne, pataje, like, epi kite yon ti kòmantè pou nou, pou di nou kòman ou apresye travay n ap fè a. Si w ta vle nou vin lakay ou, ou ka toujou rele nou nan nimewo ou wè ki ekri an, k ap pase anba a, e konsa n ap vini nan legliz ou, lakay ou, nan tout aktivite w yo. Bon, n ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Kay la, n ap swiv yon deba avèk ansyen yo, paske li toujou bon pou nou tande grandèt yo, pou nou tande lidè yo, paske yo trè eksperimante. Jodi a, nou nan Federasyon Pwotestan Ayisyen, kote pastè Calix Fleuridor ap dirije, men nou la, n ap pale avèk pastè Willy Jean Jacques e akonpanye de pastè Etienne. Avèk yo, n ap fè yon ti bat bouch sou enpòtans de lapriyè. Talè a, pastè Willy t ap pale de enpòtans de lapriyè, li te menm sijere manm KPT yo pou ta pibliye yon journée de jeûne pou Ayiti te kapab sòti nan maras, nan labou sa l twouve l jounen jodi a. Paske gen de moun ki di Ayiti pa fè bak, men l tonbe nan ravin. Paske si l te fè bak, nou ta wè jan l te ye sou Duvalier, gen de bèl bagay nou te konn wè, Channmas, nou te kapab wè Bisantenè, men nou pa fè bak, nou tonbe nan ravin. Bon, nou menm o nivo de FPH, nou fè eksperyans a lapriyè, nou di ke sa pote fwi, sa pote lanmou nan mitan nou, nou vin gen yon relasyon antre anplwaye yo oubyen kolaboratè yo, komite avèk prezidan an ki mache trè byen. E se poutèt rezon sa a tou ou te konseye Mesye Leslie Voltaire ansanm avèk Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé pou yo ta konvoke pèp ayisyen nan yon journée de jeûne pou yo te kapab jwenn menm rezilta ke nou jwenn o nivo de FPH la. Men m gon kesyon m ap poze, e m wè ou pa pale lontan, m pa konnen, èske gen de moun ki di konba n ap viv ann Ayiti a li pa fizik, li espirityèl, paske se te gen de moun ki pa ka mennen konba avèk zam, gen moun ki pa ka goumen, ki pa gen wòch avèk bandi yo, yo ka fè l pa lapriyè sou jenou, m ap pale de kretyen yo. Èske nou panse lapriyè ka rezoud pwoblèm sa? Si wi, nan ki sans? Bon, sa ke mwen menm m ap di, lapriyè ka fè sa li kapab fè, paske pawòl Bondye a di, les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la merci de Dieu pour renverser des forteresses. Sa vle di si kretyen yo ta deside tout bon vre, e pou yo lapriyè Bondye, Bondye ka tande priyè yo. Men fòk Leta ayisyen. Pastè, kisa lapriyè ye? Si nou t ap defini priyè pou moun k ap tande ki pa kretyen petèt. Se byen, trè byen, bèl kesyon. M kapab reponn kesyon sa a paske m te vle apwoche de li menm. Yo di nou, lapriyè se yon eleman ki esansyèl de lavi, de lavi kretyèn. E yo di nou li pèmèt nou pou nou kapab kominike avèk Dye, epi li ranfòse fwa nou. Epi li fè w chèche rekonfò, li fè w jwenn kèlke rezon, kèlke bagay ki enpòtan ke w ap chèche. E li divize an 6 grann pati, lapriyè, e mwen menm mwen di, premyeman fò w konn lapawòl pou w ka priye. Fò w konn lapawòl. Fò w gen relasyon avèk Dye, mwayen pou kiltive pou w kapab gen yon relasyon pèsonèl avèk Dye. Dezyèm bagay, fòk ou konnen lapriyè se yon sous, yon fòs ki bay lapè. Twazyèm bagay, li egzose bezwen w yo. Katriyèm bagay, se yon pwoteksyon espirityèl, depi w ap priye. Senkyèm bagay, se yon ekspresyon de gratitid, paske nan priyè a w ap di Bondye mèsi tou. Epi, li di se yon bagay ki mete w, ki montre w volonte Bondye. Se nan lapriyè w ap jwenn 6 bagay sa yo ou kapab priye. E sa k fè depi ke ou kwè nan lapriyè, ou pa ka pa beni, ou pa ka pa delivre, ou pa ka pa debloke, e w ap vin. Bon, se yon bèl rale pou defini lapriyè, men sa ta ka pouse nou pou di, men poukisa priye, kilè priye, kijan priye, kòman priye, men ke nou p ap gen ase de tan, n ap retounen avèk pastè Etienne ki t ap fè yon rale, ou di ke si kretyen yo ann Ayiti te deside lapriyè, sitiyasyon t ap chanje. Èske sa vle di kretyen yo pa priye? Paske lè n teni kont, mwen wè plizyè kote nan Petyonvil la gen lapriyè, nan Wo Dèlma gen lapriyè, gen jedi madi, gen mèkredi, m ka site pa egzanp nan Shalom, pastè Idriss Masséna, Nazaréen de Pétion-Ville, kay sè Mireille, e ot gen anpil lapriyè. Èske sa pa sifi oubyen yo priye mal? Bon, yo pa priye, m pa mwen di yo priye mal, ke yo pa mete tèt yo ansanm. Menm jan n ap gade ke Estè, larèn Estè, li te jwenn avè Madoche, yo te mete tèt yo ansanm pou yo te lapriyè pou pèp la. Lè yo te lapriyè, yo te jwenn yon rezilta. Ebyen, yo menm, se pa lapriyè yo pa lapriyè, men yo pa vin mete tèt yo ansanm. Si tout kretyen yo dakò pou yo mete tèt yo. Fè. Depi yo di y ap fè yon jèn, jèn nan, byenke, byen antandi, jèn nan se vle di 6 pou 6. Fè Bondye kado yon 6 pou 6. Bon, si yo pa vle fè l pandan lasemèn, yo pa vle gaspiye lajan yo, yo pa vle pèdi kòb ki ap genyen nan k ap antre, an nou mete li, an nou mete li yon dimanch. Tout legliz ap reyini nan lakay yo, nou pa bezwen fè l sou yon plas piblik. Men menm nan mitan sektè sa a, gen pastè ki pa di yo pa vle. An nou mete l, an nou fè l yon 6 pou 6, tout moun reyini, yo kòmanse a 6 è, premyè è, 6 è di maten an, epi 6 è di swa, yo klotire l, epi y ap wè ki rezilta l ap bay. Mwen m rete kwè, si yo fè l. An verite, m pran angajman nan non Jezi ki gen tout pouvwa a, n ap jwenn yon repons nan de tout sòt avèk peyi Dayiti. Pastè Etienne, yon dènye mo pou sektè pwotestan an, pastè yo, lidè yo, nan sitiyasyon nou ye la, m pa konn si se yon mo de kouraj, e pou responsab lidè peyi Dayiti yo. Bon, kòm pastè Willy deja reponn kesyon yo deja, e sa nou t ap di yo, li gentan di yo. E sa mwen m t ap di, se sa ki pastè Willy mande a, pou Leta ayisyen ta dakò fè li, pou pèp la kapab sove. Ou gen menm revelasyon tou? Wi, pou pèp la kapab sove. Bondye pa ladan nan sans sa? Wi, Bondye kapab sove peyi a. Sa l di w? Non, depi pèp la dakò pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo jene, menm jan pèp Niniv la te fè, wa a te dakò a. Bondye ka fè l tou. Bon, kòm kamera a koupe pati sa, si Babekyou pa nan jèn nan, tout moun kouri. M kwè ke peyi a li menm li ka jwenn yon solisyon paske Bondye pi fò pase fòs k ap goumen avèk ou a. Byen sûr, bon, nou pral priye, byen antandi, li pral fè midi, m ap envite w zanmi telespektatè pou swiv yon priyè espesyal Federasyon Pwotestant pral fè pou peyi Dayiti, e yo priye tou pou lidè yo ki nan FPH, tankou pastè Calix Léodore, yo priye tou pou reprezantan yo genyen o nivo de KIP a ki dwe òganize eleksyon. Men èske nou panse ke Bondye ka fè yon fason pou eleksyon an reyalize nan peyi Dayiti? Paske tout moun k ap obsève wè li enposib avan nou fini. Se yon trè bèl kesyon. Mwen menm, antanke kretyen, m konnen pa gen anyen ki enposib avèk Dye. Byenke nan zye chanèl mwen, m te gen dwa di m wè l enposib, paske lè nou gade sa k pase Kenskòf avanyè la, lè nou gade nou wè nou pran Tòsèl, Kwadèboukè, nou pran Lapwanperis, nou pran Gwo Mòn Gonayiv, Gresye. Dayè nou kapab di pou le moman aktyèl, sèl ti kote nou te rete, moun te ka pase avèk kè poze, se te pase Kenskòf, pase Jakmèl, Mòn Kajak, vire, men kounye la, gen yon enkyetid. Men sa m konnen, m konnen, depi nou fè Bondye konfyans, nou priye avèk lafwa, nan yon semèn, nan yon jou, pa twòp pou nou jwenn lapè ke n ap chèche a. Sa m konnen, m konnen se Bondye ki bay lapè, se Bondye ki rezoud pwoblèm yo, paske menm jan yon epòk Izrayèl te nan menm sitiyasyon an. Izrayèl te nan menm sitiyasyon an, lè w gade pou wè pèp la te ann Ejip, li te nan yon sitiyasyon difisil. Sa ki pi rèd, Pastè Wilson, se lè l rive devan lamè wouj la, pa t gen espwa. Dye te fè l pase. E mwen menm sa m konnen, m konnen depi nou fè Bondye konfyans, nanpwen anyen ki pa ka reyalize. Men gen de moun ki ka di nou, n ap priye lontan, èske pa gon diferans ant volonte absoli de Dye? Èske se pa yon moman de jijman ki ka sou peyi a, bon, ki sa k dwe fèt, kòm nou tande nan konsèy ou, èske se paske nou pa ini nou pou nou lapriyè, paske m kwè Labib di si nou mete tèt nou ansanm, nou mande Bondye yon bagay, l ap fè l. Kòm nou chak moun ap priye endividyèlman, petèt se youn nan rezon ki fè ke nou pa ka jwenn solisyon an. N ap rebay menm repons lan ankò. Se egzanp Niniv lan pou yo adopte. Se responsab prezidans yo ki pou fè konvokasyon an, se Leta. Depi Leta fè konvokasyon an, li di nan Filipyen 3, 16, sèlman au point nous sommes parvenus, marchons de même pas. Depi Leta fè konvokasyon an, legliz ini n ansanm. M pa di relijyon non, m di legliz ini n ansanm, epi w ap wè rezilta. Ke w vle, mwen, m gen sètitid, m gen konviksyon, mwen trè pozitif, m rete kwè. Bondye yon bagay l ap fè. On sèl, nan 365 jou, nou mande Men li ka parèt yon itopi paske nou gen sektè vodou a ki pral boude, li pral di se yo pou ta fè l. Nou genyen frè mason, les kabalis, tout moun pral di se yo pou yo konn priye tou, se yo pou fè l, men chwazi fè l avèk pwotestan, èske li pap vin yon bagay sektaris ou dimwens kòmsi retire lòt yo di yo pa konn priye? Èske sa pa pral mete plis divizyon nan sosyete sa ki deja dechire a? M ap reponn ou menm jan ankò. Niniv, tout moun yo pa t gen yon sèl relijyon. Nou menm nou pa di jèn sa se jèn pou pwotestan. Nou di yon joune jèn pou Ayiti. Leta ayisyen ap konvoke l pou tout moun. Vodouyizan, m wè yo fè jèn tou, yo mèt fè jèn jou sa. Masonri yo, frè mason yo fè jèn, yo mèt fè jèn pa yo. Katolik, m wè yo fè jèn, karismatik fè jèn, yo mèt fè jèn jou a. Pwotestan, Temwen Jewova, m pa konn, m pa konnen, tout moun mèt fè jèn. Sa ki enpòtan, Leta fè konvokasyon epi tout moun ap patisipe ladann, se sa ki esansyèl. M pa konn si gang yo ap ladann. Bon, li senp, mezanmi, fè mesaj la rive jwenn prezidan Leslie Voltaire, paske nou eseye tout bagay. Yon grenn joune de jèn, de 6 è a midi oubyen de 6 è a 6 è? Yo mèt, si yo te mèt fè. Nan nivo prive, men n ap kòmanse nan 22 Fransè Jean Desperance. 22 Fransè Jean Desperance. E tankou nou tout ki la nou konnen li, nou nan FPH, Fédération Protestante d'Haïti, kòm alòdinè chak madi e chak jedi, nou toujou reyini pou nou priye pou la fédération, pou le pays, pou tous les membres de la fédération, e pou nou kapab priye, pou nou kapab priye ansanm, pou nou kapab chèche prezans Bondye, pou nou remèt Ayiti bay Bondye, paske nou nan yon difikilte ekstrèm. Lè nou gade sa k ap pase Kenskòf, sa k ap pase anpil kote, men nou menm nou pral mande Bondye yon direksyon. Priyè sa a toujou oryante an 4 pati, 4 rekèt. Nou fè yon premye rekèt pou peyi Dayiti, pou nou remèt Ayiti bay Bondye, paske si peyi Dayiti p ap fonksyone, enstitisyon ladan li yo pa ka fonksyone osi. Dezyèm rekèt la, nou priye pou federasyon an, pou nou priye pou prezidan nou, komite egzekitif lan, nou priye pou mewòl yo, nou priye pou konsèy nasyonal, nou priye pou tout moun, espesyalman prezidan nou. Epi twazyèm rekèt la, nou priye pou nou tout ki osi reponn prezan. Epi katriyèm rekèt la, nou priye pou pastè Peterson ki se konseye elektoral ki toujou la nan priyè a. Lansman priyè a li menm li te la e konsa nou fè li pou nou kapab avanse. N ap chante 22 fransè, Chant d'espérance. Mon cœur te cherche au point du jour. Mon âme est attachée à toi et tu fais ta demeure en moi. Je sens ton cœur battre en mon cœur et ta présence est mon bonheur. Et je vis de ton. Je sens ton cœur battant mon cœur, et ta présence est mon bonheur. Ki se teknisyen nou ki ap mete nou dan lè. N ap priye pou pastè Wilson ki pa janm pa la avèk nou. N ap priye pou pastè Katò ki gen dè jou kote l pa la, byenke nou te priye pou li madi a pase. Priye pou prezidan nou pastè Calix Fleuridor. N ap priye pou pastè Toussaint, n ap priye pou pastè Julien, n ap priye pou sè Ketly, n ap priye pou pastè Gelin, n ap priye pou pastè Jonathan, n ap priye pou tout moun ki fè pati komite egzekitif Miss Federasyon an. N ap priye pou chak enstans ki fè ki anndan an. N ap priye pou mewòl yo, n ap priye pou konsèy nasyonal, n ap priye pou tout kowòdonatè nasyono, entènasyono, n ap priye pou sekirite nou ki nan lakou a, n ap priye pou tout depatman yo, se pou l antre nan sekretarya, pou l antre nan kontablite, pou l antre tout kote nan pati teknik lan, tout moun pèsonèl, tout moun nèt ki la pou Bondye fè yon travay espesyal. Dye twa fwa sen, nou beni non, nou rekonèt egzalte non, nou di w mèsi chè Seyè paske se ou ki Bondye. Papa ou konn fè wout, ou konn fè chemen. Nan moman sa chè Seyè nou leve prezidan nou pastè Calix Fleuridor nou ba ou Seyè papa, nou mande w tanpri pou va beni sante li, pou va beni lavi li Seyè, pou va beni madanm li, beni pitit li, beni fanmi li Seyè papa, papa tout sa li va manyen, ou va beni Seyè, ou va fè dè choz ekstraòdinè pou li menm. Papa Bondye, ou va fè, ou va fè, tout demach li va fè pou federasyon an, Seyè, yo va reyisi pou li, Papa. Papa, nou mande w tanpri, defann kò li, Seyè, aji, Seyè, pandan se li menm ki se lidè k ap dirije, Seyè, fè l dirije avèk dwati, avèk konpetans, avèk onètete, Seyè, kèlkeswa Aman ki kanpe dèyè li, k ap talonnen, kèlkeswa mechan k ap talonnen li, Seyè. Mwen deklare o non de Jezi ke pastè Calix Fleuridor pli ke venkè Seyè, ou pa bliye tout vis prezidan ansanm avèk li Seyè, ou pa bliye pastè Julien, ou pa bliye pastè Roland, ou pa bliye sè Ketly, ou pa bliye, ou pa bliye pastè Toussaint, ou pa bliye pastè Gelin, ou pa bliye, ou pa bliye chak grenn moun ki fè pati tout komisyon yo Seyè, w ap fè yon travay espesyal, papa Bondye, w ap antre nan kowòdinasyon Seyè, w ap fè bagay, wòl yo Seyè, w ap fè dè choz ekstraòdinè, defann kò yo souple papa, lè w pale, lènmi an anvayi souple papa, lè w pale, lènmi an anvayi, sove kò l Seyè, mete linite, mete lanmou, mete lajwa, mete lapwosperite nan federasyon an Seyè, papa nou konte sou ou menm wi, nou kwè Bondye, avèk ou menm nou va pase, avèk ou menm nou va pase, avèk ou menm nou va pase, avèk ou menm federasyon va reyisi, avèk ou menm pastè Calix va reyisi nan pwojè yo souple papa, papa Bondye, mande w tanpri, va gen inite nan komite a, va gen lanmou nan komite a Seyè, mèsi pou sa w fè, mèsi pou sa w montre fè Bondye, pandan jounen sa, li va resevwa yon apèl, yon apèl origin an fiti Seyè papa, tout moun k ap negosye pou federasyon an, yo va reyisi Seyè, tout patnè federasyon an ki an Ayiti, ki aletranje, fè dè choz ekstraòdinè Bondye, gras avèk ou Bondye. Mèsi papa, mwen konte sou ou menm. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. An nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi bon Jezi. Se gras a ou Seyè. Se gras a ou Seyè. Pa gen tankou w Seyè. Pa gen tankou w Seyè. Libète. Libète. Libète pou federasyon. Libète pou FPH. Libète pou FPH. Libète pou FPH. Kounye la nou pral priye pou nou tout, espesyalman n ap priye pou sèvitè nou ki dakò pou l deplase. Kòman non an rele? Alson. Selès Pè, an Jezi Kris, nou apwoche bò kote w, nou di w mèsi paske se w ki Bondye, ou reyèl, ou kapab fè. Nou leve pastè Peterson, Pierre Louis nan men w, Senyè Papa. Papa, nou mande w tanpri nan biwo kote l ye, kote l ye la menm, n ap priye Senyè. Papa, ou va beni chèf kabinè li, ou va fè l beni tout moun k ap fè pati. Wi, li fè. Bondye fè. Wi, li fè pou nou. Bondye nan fè. Ann nou di sa yon dènye fwa. Wi, li fè. Bondye fè. Wi, li fè pou nou. Bondye nan fè. K ap bat nan kè nou. E moman sa a, avan menm nou priye, nou pral fè yon som, ki se Som 129. Som 129, n ap tande pawòl yo, paske l gen gwo pawòl ladan. Alò, nan pèp Izrayèl la, nou menm nou renmen mete pèp ayisyen. Nou menm pèp ayisyen, se pou nou rekonèt sa. Yo te fè nou pase kont mizè nou depi nou te jèn. Wi, depi nou te jèn, yo te fè nou pase kont mizè nou. Men yo pa janm rive mete pye sou kou nou. Yo tonbe sou do nou. Ou ta di moun k ap bat tè pou plante. Men, Seyè a pa nan patipri, li koupe kòd mechan yo te pase nan kou nou. Moun ki pa vle wè nou, moun ki pa vle wè moun Siyon. O non de Jezi, tout mechan, tout moun, tout ènmi, tout gwo peyi, tout asosyasyon ki fè konplo pou yo kapab mete Ayiti nan eta l ye la, o non de Jezi, apati de jodi a, Letènèl ap koupe kòd la. L ap koupe kòd la. Menm jan moun Kenskòf pa ka viv, moun Lasalin, moun Tòsèl, moun Gran Ravin, moun Matisan, moun Gresye, moun Kwadèboukè, moun Pènye, moun Kanaran, moun tout kote, Dèlma 6, Dèlma 4, tout kote pa ka viv, jodi a menm. Aprè nou fin fè priyè sa, nou rete kwè o non de Jezi, kòd la ap koupe. Se pou Kenskòf gen libète, se pou Ayiti gen libète o non de Jezi. Nou pral priye pou peyi Dayiti. Selès Pè, an Jezi Kris, nou beni non w, nou louwe w, nou egzalte non w. Nou di w mèsi, chè Seyè, paske se ou ki Bondye nou. Ou fè wout, ou fè chemen, ou fè dè choz estrawòdinè. Ou konn pase avèk moun ki pa wè wout pou l pase. Ou konn debloke moun ki bloke. Ou konn fè chemen avèk moun ki pa wè kote pou l pase. Nan minit sa, chè Seyè, nou apwoche bò kote w, nou mande w tanpri, nou remèt Ayiti nan kabarè selès ou. Ou di nan pawòl ou, si se pa ou menm ki ap siveye vil la, moun k ap siveye li ap siveye l an ven. Papa, moman sa, nou mande w tanpri, siveye Ayiti pou nou, fè yon bagay pou Ayiti, chè Seyè. Nou antrave, nou pa kapab, chè Seyè. Peyi a bouke, li fatige avèk lensekirite, avèk difikilte, avèk tèt chaje. Papa, nou rive nan yon moman, polis nasyonal pa ka fè anyen, ni fòs entènasyonal pa ka fè anyen, Core Gwoup pa ka fè anyen. Papa, nou rive nan yon moman, gouvènman pa ka. fè anyen. Degaje w souple, nou apwoche bò kote w, nou vin di w nan dosye sa yo, chè Seyè, nou konnen se sèl ou menm ki ka di yon mo pou Ayiti, Seyè. Di yon mo pou Ayiti, Seyè. Aji pou peyi Dayiti, Bondye. Si peyi Dayiti pa bon, enstitisyon nou yo pa ka byen mache, chè Seyè. Fè yon bagay pou Ayiti, Bondye. Ayiti antrave, Ayiti pa kapab, Seyè. Avèk le sang de Jésus, avèk onksyon, chè Seyè. Nou mande w tanpri, Bondye, pase avèk nou, Bondye. Defann nou, Seyè. Leve defi yo pou Ayiti, Bondye. Papa, nou di w mèsi pou tout enstitisyon ki nan peyi sa, Seyè. Nou di w mèsi pou medya lakay ki ansanm avèk nou la, Seyè. Nou mande w tanpri, di yon mo souple, aji, Bondye, pa kite nou pou kont nou, pa kite nou sèl. Mèsi, Bondye, mèsi, mèsi, mèsi pou tout lòt enstitisyon kounye la menm nan peyi a k ap fè menm priyè sa yo, Seyè. Nou di w tanpri, Seyè, di yon mo pou Ayiti, di yon mo pou Ayiti. Lopital fèmen, lekòl fèmen, inivèsite fèmen, kapital nou fèmen, palè nasyonal fèmen, primati fèmen, tout enstitisyon fèmen. Jiskilè w ap di yon mo, Seyè? Di yon mo pou Ayiti, Seyè. Di yon mo, Seyè. Di yon mo sèlman. Nou va rejwi, Seyè Papa, ak yon mo, Papa, n ap delivre. Alelouya. Di yon mo sèlman. Nou va rejwi, tanpri Papa, ak yon mo sèlman. Ayiti ap debloke. Aprè nou fin priye pou Ayiti, nou pral priye pou federasyon. Se pou federasyon an lou nan men mechan an, pou l lejè nan men lesyèl. Se pou chemen an glisan anba pye mechan an, lè zanj Bondye ap talonnen l. E nou youn, nou tout ki la, youn nan nou ki la, Mechan an pa ka gen viktwa sou nou. Kanta pase, se nou k pou pase. Kanta delivre, se nou k pou delivre. Kanta temwanye, se nou k pou temwanye. E kanta libere, se federasyon k pou libere. O non de Jezi. Kèlkeswa ènmi ki ta renmen wè eskandal eklate, nou deklare yo san defèt. O non de Jezi, yo san zefè o non de Jezi. Se pou FPH, Federasyon Pwotestant Dayiti, ale de viktwa an viktwa. Se pou prezidan nou, Pastè Calix Fleuridor, ansanm avèk komite egzekitif lan, se pou yo ale de viktwa an viktwa. Se pou nou menm ki vin la, vin priye, se pou nou ale de viktwa an viktwa. Se pou medya lakay ale de viktwa an viktwa. Se pou tout bagay n ap manyen nan lavi nou, se pou nou ale de viktwa an viktwa. Ke temwanyaj Bondye, ke onksyon Bondye, ke dimansyon Bondye kapab fè yon bagay espesyal nan lavi nou, non pa pou kounye la, pou toutan, pou tout letènite. Ke Bondye beni nou, ke Bondye ban nou viktwa. Amèn.